Hello la famille, sa kap fèt, sa kap fèt? Se show paw la ki antre lakay ou, ba atis ou love. Bon love la e pa fake. Ebyen jodi a nou pral pale nou de yon gwo bout tonton atis ki pòte disparu ki se Mechans-T. Kiyès li ye, ki kote l sòti? Ewens Désir Jonathan. Misye fèt le 27 jen 1992. Papa li ki se Ernst Désir, manman li ki se Vena. Misye fini etid klasik li nan lane 2010. E se lè sa tou l ta pral pase 2 zan e demi nan syans administrativ. Rèv misye se te pou l te vini yon gwo rapè. Yon gwo pawòl k ap fè bri deyò a ki se atis lan ta pòte disparu, fanmi l, zanmi l pa konn kote l ye. E menm arive madanm li oubyen petèt mennaj li. Kisa w kapab di nou de disparisyon Mechans-T a? Daprè enfo nou jwenn deyò a, gen anpil rimè k ap sikile. Le 4 jiyè, atis la disparèt. Pa gen okenn moun ki konn kote l ye. Pou mwen menm, disparisyon Mechans-T a se yon bagay ki vrèman tris pou fanmi, zanmi Mechans-T, fan Mechans-T tou. Egalman, mwen menm ki se yon gwo fan atis la, m ta renmen, m ta bezwen konn kote atis la ye. M ta renmen pou dirijan nou yo pran yon dispozisyon pou retwouve atis la, pou n te ka met moun plis an konfyans.